Happy holidays! Jodi a, premyèman, byenvini sou chanèl la, sou chanèl Sabine's Taste la. Mwen nan peryòd tranzisyon, prèske gen 2 zan depi m ap tranzisyone, retire pèmanant. Epi se moman fèt, moman kè kontan, m jis deside lage cheve m. Men lè n ap fè manje, toujou mare cheve nou. Sitou si nou pral sèvi moun manje a. Sa se mwen sèlman k ap manje li. Si m jwenn yon ti cheve ladan l, m ap retire l. Men, m pa renmen jwenn cheve nan manje. Se sa k fè, lè m ap fè manje, m toujou kite cheve mwen. Si m konnen m fèk fè cheve m, m konnen l ka pa tonbe. Ok, men depi gen risk, mwen mare l. Si m ap fè yon bagay pou yon moun menm, cheve mare, nan moman sa la, mask, gan, etc. Jodi a nou pral fè yon mayi mouli à la bonne femme. So, lè zanmi nou, mennaj nou, mari nou manje mayi mouli sa, y ap ba nou kado nenpòt milyon dola, bèl machin, dyaman, etc. Tèlman mayi mouli sa ap gou. Mayi mouli à la bonne femme ke nou pral fè la. Engredyan nou bezwen se lait de coco, lèt kokoye. E pa sa k sikre a non. Lèt evapore. Si se low fat ou bwè, ou ka pran low fat. Fwomaj. M sèvi a bon fwomaj. Mwen m achte fwomaj, bon fwomaj ki sòti Itali. M gen parmesan, e pa parmesan yo vann nan market yo ki tankou, gen nan yo ki tankou plastik. Sa se bon jan parmesan solid. 2 zan. Ki pran 2 zan pou l aged. Mwen renmen sèvi a Gruyère, Romano. Fwomaj sa yo mwen renmen achte yo nan market la. Genyen ki sou kote bò lèt yo, gen kote ki gen fwomaj separeman. Gen lòt kote tou gen gwo moso fwomaj sa yo, men chèche sa ki vrè fwomaj ki sòti an Itali yo. Tankou lè n te Ayiti, n te konn tête de mort, ki te yon bon fwomaj. E si m pa ka jwenn li, dèfwa m ap pale, m ap gade ekran, dèfwa m gade nan kamera, li vrèman difisil, men m ap pale avèk yon odyans k ap tande mwen. E fwomaj tête de mort, nou konn sèvi avè l Ayiti, tête de mort rape, nou mete sou tout bagay, espageti, mayi moulen, makawoni, etc. M pa ka jwenn li isi. So, m adopte Gruyère, ke m te konn depi Ayiti, Gruyère, bon jan parmesan, gen de lè se Romano. So, mayi mouli à la bonne femme sa, m pral mete Romano ladan. Nou bezwen, kòm mwen te di, lèt evapore, lèt kokoye, nou bezwen lay, zonyon koupe an peti de, pwavron, epi mayi mouli a. So, nou ka melanje lèt kondanse a yon ti dlo si nou vle, pou l pa twò konsantre, men olye nou mete likid, olye nou mete dlo, n ap mete lait de coco avèk lèt pou nou fè mayi moulen an. Epi n ap bezwen sòs de tomate, rete branche. Pou nou fè mayi mouli à la bonne femme, m pa t mansyone lwil doliv, nou bezwen yon ti lwil. Piske mwen m sèvi a lwil doliv, m mete yon ti lwil nan chodyè a la. Si nou konnen mwen, m toujou ap di yon ti lwil, yon ti sèl, yon ti sesi, yon ti sela. Paske l'excès en tout nuit. Ou pa bezwen met twòp lwil lè w ap fè manje. Paske twòp lwil la, li pa fè manje a pi gou. Se jis li nwizib a la sante. Li pa fè manje a pi gou. M te bezwen pwaro tou. M koupe pwaro m mete la, men pwaro m, zonyon m, e ti echalòt. Sa yo m ap mete yo. M ap mete dènye ti echalòt sa. Lè mayi moulen an pral prèske kwit. Mayi mouli à la bonne femme, ou fè l, ou bat li jiskaske l kwit. Aprè sa, ou fè yon ti kouvri l. Pwaro a, m ap mete l talè. Alò, gon tèm ki rele revenir, yon tèm culinaire. Faire revenir des oignons. E lay pile finman, men lay la. Yeah, revenir, se yon tèm kilinè. Se jis pran, ou pran bagay ou mete l nan chodyè a. Revenir. Ou pran lay la nan pilon, ou mete l. Faire revenir de l'ail, ou pran lay la, ou mete l nan chodyè a. Faire revenir des oignons, ou pran zonyon, ou mete l nan chodyè a. Ok? So, m p ap kite l boule. M ap kou l pran yon ti koulè, m pral kòmanse ajoute likid la. Talè m te di lèt kondanse, m pa konnen si e kremas ki nan tèt mwen, men se lèt evapore. M ap mete yon tas lèt evapore, li pur, Epi m ap mete demi tas dlo pou m ka fè yon tas edmi. Epi m ap mete yon tas edmi lèt kokoye. Bouke gani, m pa gen pèsi, men m pa gen ten. M gen pèsi ki te nan freezer. M mete l deyò. Paske pèsi a, si w kite l nan frijidè a, talè l ap gate. So, m toujou lave pèsi m koupe yo. Yon fwa m bay mari m kredi al lave pèsi yo, l koupe yo, mete yo nan freezer. E lay la avèk zonyon ap pran ti koulè. Lè yo fini, m pral mete dlo. Mayi mouli a la bòn fanm sa se koupe dwèt. M ap mete demi tas dlo dabò, yon tas lè evapore, epi m ap mete yon tas edmi dlo de koko, paske m bezwen 3 tas de likid. Dlo kokoye a parèt la trè epè. Konsa tou m ka kite l a yon tas. M pa bezwen mete yon tas edmi. Paske se yon pakèt grès, so m pral ajoute yon lòt, yon ti lèt, yon ti dlo pou m fè lòt demi tas la. Bliye ke m bezwen 3 tas de likid pou fè yon mayi mouli, ou bezwen pou yon tas mayi moulen, ou bezwen 3 tas likid. So, mayi mouli a la bòn fanm, yo te di w konte likid la ant dlo koko e lè de koko e lè evapore. Men ou ka toujou fè tèt ou travay, ou di, èske lèt evapore a twò konsantre? Oubyen èske lè de koko a twò gra? La mi fè entèlijans ou travay, lè w ap mete engredyan nan manje, ou pa bezwen, si w wè resèt la ba w twòp bagay, ou di, kèt, sa pral twòp. M sot mete yon ti pwavwon vè, pwavwon wouj. Kounye a m mete rès powo a. Zonyon e alafen m ap mete li. Pilon m nan. Mwen renmen itilize pilon m pile lay mwen. M pral retire un peu nan dlo a, paske m pa vle met twòp likid nan manje a. M vle rete avèk mezi a. M sèlman mete ti malay la. Ok, epi, lè l bouyi, alò, kòm dabitid, yon ti loriz pou asezone li. Pa anpil, non. Paske ou pa vle manje w sale. Sa fè m toujou ap di yon ti sesi, yon ti sela. Ou pa vle manje w sale. Lè w mete yon pakèt loriz, loriz rele yon seasoned salt. Se yon bagay ki deja gen sèl. Sa Sonadol Total m sèvi avè li deja gen sèl. Kontwole tout sa w ap fè lè w ap fè manje. Ou pa bezwen mete anpil. Anpil, li jis gate manje a. Epi si w ap fè yon ti mayi mouli a la bòn fanm. Kòm m te di nou talè, nou pral jwenn anpil kado pou li. E pa lè sa ou pral gate l a sèl, ou pral sale l. Metòd sa nou aplike l ni nan vyann, pwason, poul. Lè n ap kwit pwason a poul, oubyen kodenn. Gen moun ki di kodenn santi di. E Ayisyen nou ye, nou konn tèm sa. Santi di a pa vle di ke ou pral koupe 20 sitwon paske ou gen yon gwo zwazo devan. Non. Santi di a pa vle di poutèt ou gen yon poul devan an, yon pwason, ou pral mete yon pakèt sitwon, yon pakèt vinèg, yon pakèt sèl. An nou pale. Lè w ap fè manje, ou pa ka kòmanse manje yon pakèt sèl, yon pakèt magi si w manje magi oubyen yon pakèt loriz. Paske alafen ou p ap gen tan pou w relve. Relve vle di ou relve gou manje a. Alafen, si w wè l manke yon ti magi, ou mete l. Li manke yon ti loriz, ou mete l. Tout sa l manke yon ti ji de sitwon, ou ajoute l. Men depi o kòmansman, ou bon, ou mete yon pakèt magi, ou mete, gen moun yo met magi, yo met loriz, yo mete sa Sonadol Total. Manje a deja sale nan men yo, san l poko gou. Manje sa pa gen chans pou l gou ankò paske l sale. Si yon manje san sèl ou ka ranje l, men si l sale, menm lè w mete sik, menm lè w mete militon bouyi ladan l, ann Ayiti yo konn lave yon moso chabon yo foure l nan mitan yon diri, l ap toujou rete sale. Si w gon manje sale, ou pral eseye fikse l a sik, kounye a w vin gon bagay sale e sikre nan men w. E pa sa w bezwen. Si w kòmanse le peu qu'il soit, kòmanse tou piti, apre sa w relve, ou relve, ou relve. E wè moun fè dèfwa, yo koupe sitwon kòm m t ap di talè, yo koupe yon sitwon, de twa sitwon paske yo yon kivèt vyann. Yo prije sitwon sa tout sèl. Depi nan tranpe a, vyann nan sale. An nou fè yon ti pale, ladies and gentlemen, medam, mesye, timoun k ap aprann fè manje, jèn fi, jèn gason. Depi nan tranpe vyann ou l sale, li si, pa vre? Kounye a ou lave vyann sa, ou chode l, si se yon vyann kabrit oubyen kodenn, poul, m pa konnen. Ou fin lave l, ou chofe l, chode l, li sale toujou. Ou pa gen plas pou met yon ti magi, ou pa gen plas pou met yon ti loriz, ou pa gen plas pou met yon ti sasonadòl total. Paske li te gentan sale depi nan sèl a sitwon an. Li si! Kounye a w fè manje w, menm pat tomat ou pa ka met ankò si w manje pat tomat, paske li deja si a sitwon. Ou kòmanse a yon ti sitwon, yon ti sèl. Ou make sure ke sa antre anndan nanm vyann nan. Ou fwote li byen fwote, ou mete l o repo. Pi devan w ap ajoute le rès. So, mwen pral desann avè nou nan chodyè a la. Dlo ap bouyi. Nou pral mete may moulen an ki te deja lave. Alò, yon kòp pou yon kòp may moulen, 3 kòp likid dlo oubyen si se may moulen koulè pwa, 3 kòp dlo pwa. Si se mayi a la bonne femme, 3 kòp likid ki se lèt avèk lait de coco. Paske may moulen a bonne femme, se medam, may moulen medam a talon kikit. Se yon may moulen ki gou anpil. Anpil, anpil, anpil. Depi sou engredyan yo, ou wè l gou. Jan m pati la, li pa ka pa gou. Ok? Mete li. Mayi moule isi, tout bagay nan peyi isi diferan. Mayi moule isi diferan de mayi moule Ayiti paske Ayiti, si w met mayi moulen, ou vle fè yon mayi moulen grennen, m konn wè manman m brase l imedyatman. Si l pa vle fè l grennen, l kite l bouyi. Isi, l ap tèlman fè boul, ou p ap ka manje l ankò. Tèlman l ap fè boul. Ou wè jan l bèl. Mayi a la bonne femme, ki fèt a lèt avèk lait de coco. Epi lay nòmalman m pral goute. Èske Ok, kounye a wè. M gen tout tan m pou m relve mayi moulen m paske li pa sale. Fò w konn kòman pou w kontwole men ou lè w ap fè manje. Met yon ti lòriz. M ap kouvri l. E chans nou gen a mayi moulen se ke lè n ap fè l, nou ka toujou ajoute yon ti sèl alafen. Sèl la ap antre ladan paske se yon manje trè fen. Gen diferan kalite mayi moulen, gen mayi moulen gwo tèt, gen mayi moulen fen, etc. Rete branche, n ap tounen sèlman lè n ap graje fwomaj e mete sòs tomat la, avèk lè n ap graje fwomaj la. A tout à l'heure. Happy holidays, happy holidays. Transition. Manje m kouvri. Lè m fin manyen yo, m pral lave men m. Retire pèmanant, m kontan. Sa fè m toujou eseye retire. Gon lè m te kòmanse retire, m mete byen bonè ankò. Bon, lè m fin retire l nèt, pa gen okenn cheve swa k rete. Epi m mete l back. Fwa sa m retire, m pap mete ankò. M pral lave men m. À tout à l'heure. I'm so excited, I'm on vacation. My kids are on vacation. Timoun mwen an vakans, an vakans, mari m an vakans. Se sa la vraie vie, c'est la belle vie. Ou pa bezwen lajan, men ou gen repo. M ap mete yon ti sòs tomat ladan li. Paske resèt la fèt avèk purée de tomate. M p ap mete anpil, m ap kontwole li. Paske l'excès en tout nuit. Konbyen moun ki konsyan ke mayi mouli, kote m ap viv la, m ap viv Etazini, mayi mouli isi pi gonfle ke mayi mouli Ayiti. Demi tas mayi moulen, I mean, on tas mayi moulen ki fè tout chodyè manje sa. Se pa sa m te vle. Men kanmenm, li tèlman gou. M ap sere rès la. Si moun yo pa vle manje mayi moulen, dezole. M fè efò. I try. Yon ti zonyon. Echalòt ki te rete. Ou gen dwa mete echalòt lè soup ou fin bon. Ou gen dwa mete echalòt sou tèt diri w avan w toufe l. Ou mete echalòt lè may moulen w pral toufe e oubyen zonyon. Zonyon ale nan yon pakèt manje li gou. Se yon agent, yon ajan ki gou anpil. Yon engredyan ki gou alò. Gen bagay se ajan yo ye. Nan manje, yo fè lyezon antre tèl bagay e tèl lòt bagay. Fwomaj ou ka konsidere l kòm yon ajan. Paske gen fwomaj ki bind, ki fèt. Pa egzanp, gen fwomaj ki fè pizza kole. Kounye a m gen, talè a, si m te di romano, m te di plizyè. M te di romano, m te di parmesan, m te di gruyère. Sa se parmesan. Parmigiano. Reggiano. M renmen Google yo pou m tande jan yo pwononse yo. Sa sòti nan zòn Reggio Emilia an Itali. M ap mete yon ti fwomaj parmesan. Ou wè jan l di nan men m? M ka kenbe l, m graje l. M ap di nou, m p ap mete l nan tout. Se jis pou m montre nou, se yon demonstrasyon. Men lè w ap manje, ou ka toujou ajoute yon ti fwomaj sou manje w la pou fè l pi gou. Tankou ou gen dwa fin fè yon spaghetti au fromage, epi lè w ap manje, ou ajoute yon ti fwomaj anplis. Pou m montre nou, m fè demonstrasyon an la. Epi lè n ap kwit mayi a la bòn fam, nou bat li jiska la kwison. Ayisyen bat mayi moulen yo anpil, m pa konn sa k fè sa. Èske tout nasyon bat mayi moulen? Oubyen èske Ayisyen sèlman? Yo pa bezwen baton, fòk m ba l ase baton mezanmi. Fè pa l. Wi, mayi moulen a la bòn fam mwen bon. Li bon wi. M ka fouti kouvri l si m vle, men l bon. M kontinye ap bat toujou. Lè m te Ayiti, lè yo kwit mayi moulen lakay mwen, mayi moulen ap fè nenpòt inèdtan avan yo separe l. Li pa bezwen tout sa vre. Diri ap fè nenpòt 45 minit. Mezanmi. 15 minit chalè. Gentan kwit on diri. Men lè se mayi moulen yo kwit, grangou ap touye w. Bon, m pran asyèt, m retire yon ti mayi moulen, m montre nou. M al fè foto, m fè foto manje, mayi moulen sa vrèman fen. Mwen men mayi moulen a la bòn fanm nan, mezanmi, men ni. M fè foto manje, mete yo sou Facebook, mete yo sou Instagram. Lè w mete sa sou tab, a tout engredyan m sot mete la yo. Wè, mwen elaji, mwen di zanmi, mari, mennaj, significant other. Men ni, men ni. Bèl bagay, bon bagay. Bon, m ajoute yon ti fwomaj sou pa m nan. Oh, sorry. Ajoute yon ti fwomaj. Kot fwomaj? Wè. M al manje pou nou. On mange aux caméras. Avec lipstick. Li pa cho. Wow. Sa pa ti gou non. Mayi mouli à la bonne femme, mezanmi. Eseye, se l'adopte. Nou p ap manje l tout tan. Li rich. Li gen fwomaj. Li gen lèt evapore. Li gen lait de coco. E yo te di m ajoute bè ladan l. M fè gato a bè. M fè glas au beurre. M pa met bè nan manje m ap manje konsa. Non. Too much. Lèt kondanse, lait de coco, fromaj rape. Pourquoi le beurre? I'm in heaven right now. I'm eating. Ou ka relve mayi mouli a la bonne femme. Ou ka mete tabasco, ti moutarde ou. Bouke garni, ten pèsi. M pa t konnen si m t ap manje l konsa. Li tèlman gou wi. Au revoir. M ap fè foto. Pa bliye abòne a chanèl la. Click like, share, subscribe. Give me my Christmas gift. Give me my end of the year, end of year gift. Subscribe. Love one another. Love yourself. Take care of yourself. Happy holidays from Sabine's Taste. Subscribe. Mayi mouli sa ap fè nou jwenn gwo kado. Nou ka fè l nan fèt. Si n ap fè yon ti fèt antre fanmi, separe l tou cho. Pandan moun yo la, ba yo yon sipriz, al nan kwizin nan tounen, achte bon jan fwomaj. Epi pase yon pla mayi mouli a la bonne femme. Oh my gosh. Bye everybody.